Ya, ya. Ann al deyò, ann al lage deyò. Ou mèt lage, mèt lage, mèt lage, mèt lage, mèt lage, mèt lage. Oh, lage m tou, wi. Lage? Wi. Vwala. Ann soti deyò. Nou devan DCPJ, kote y ap soti avèk etranje sa yo sot arete a. E kèlke grenn moun devan. Vwala. Sa se 01 DCPJ a, imatrikile 1 00 481 DCPJ k ap soti avèk etranje sa yo. Plizyè bakòp, e devan DCPJ a, plizyè militan, yo menm ki vin la, vwala. Machin DCPJ k ap soti avèk an direksyon direksyon santral polis jidisyè, ayewopò. E la ankò, plizyè, Bon travay lapolis la, bon travay. La ankò, plizyè moun yo menm ki vin sipòte e apiye travay DCPJ. Bon travay, bon travay. Donk, jodi a, kisa, kòman, a ki jan nou te aprann arestasyon sa yo te fèt jodi a? Non, lapolis la ka travay, lapolis la ka travay, bèl sèvis, bèl sèvis. Kilè nou te aprann arestasyon sa a? Non, arestasyon sa a nou aprann li la depi de 3 zè tan la. Ok, ok. Monchè, m aprann arestasyon an, se pandan m kouche nan kabann mwen. Se pandan m kouche nan kabann mwen, epi pandan m ap tande Zenith, epi Mèt Morin, Mèt Osnel bay enfòmasyon an, wè m sot lakay mwen, m desann, m vin bay polis nasyonal la sipò, men m ankouraje yo bon travay. Polis nasyonal la te ka travay, men podyab yo manke ankadreman. Konprann? Yo manke ekipman pou yo ta jere travay la. Sèl bagay m ap felisite polis nasyonal la. Yon sèl bagay m ap voye di, di Jovenel nou pran nòt. Vwala. Di Jovenel nou pran nòt. Vwala, devan komisarya Pòtoprens, e nou t ap asiste lapolis nasyonal peyi Dayiti, DCPJ, direksyon santral polis jidisyè, yo menm ki te pwosede avèk arestasyon plizyè etranje. Yon dosye n ap swiv, n ap gen pou n tounen ankò demen maten sou dosye sa a nan direksyon santral polis jidisyè. Men pou kounya la, n ap gade ansanm avè m kèlke grenn moun devan DCPJ e n ap gade polisye DCPJ yo yo menm, yo menm k ap kite. E la n ap eseye rantre ankò nan lokal komisarya a, kote n pral eseye pale avèk jij lan. Nou ka eskize m si n ap wè ti imaj yo fè nwa, e m ka konprann reyalite a, e pa gen limyè prèske okenn kote sèjousi, e malgre kèk limyè ki limen nan lakou komisarya a. E la a nou pral wè si n ka pale avèk jij la li menm ki ta sipoze pote plis eksplikasyon pou zanmi yo, pou eklere lantèn plizyè moun sou kesyon sa a, sou kesyon. Majistra Noël, ou ka pote yon ti eksplikasyon pou nou, kòman sa ye, e sa w konstate? Majistra Noël, RSF bezwen fè yon ti pale avè w. Ok, majistra ki pwomèt nou l ap vini, e n ap fè yon ti tann, n ap fè yon ti tann, e nou ankò nan lakou komisarya a, e kote n ap tann majistra ki pral pote plis eksplikasyon e pou zanmi yo e sou arestasyon sa. N ap retounen ankò avèk enfòmasyon yo, se plizyè etranje, e gen plizyè ladan yo ki gen paspò ameriken, youn gen paspò Sèbi, e etranje sa yo te arete avèk gwo zam lou nan men yo, e yo arete yo tou avèk plizyè kalib 9 milimèt, kouto, radyo kominikasyon. E Direksyon Santral Polis Jidisyè t ap odisyone yo talè a nan komisarya Pòtoprens. Genyen majistra Noël li menm ki la a, ki pwomèt nou l ap retounen pou pote eksplikasyon pou zanmi Karayib yo. E la ankò nou espere ke majistra a tounen sou pe e pou l kapab enfòme nou e sou sitiyasyon sa. E nou wè plizyè polisye te mobilize, gen sou komisarya Pòtay, enspektè Gauthier ki te mobilize tou, e genyen komisè Pòtoprens lan li menm ki te mobilize, e plizyè lòt polisye yo menm te mobilize nan kad arestasyon sa a, e polisye bri, dcpj, yo tout ansanm te la, nou wè devouman e deplasman e ki te genyen nan okazyon sa. N ap fè yon ti koupe live la, n ap tounen talè lè majistra pote plis eksplikasyon.